syans, fizik. Oh, leson sa yo te ban m la fò m etidye l wi. Paske m vle konnen leson sa. Elaborasyon de cet ouvrage. Oh, sa k ap fèt la piti? Poze, poze. Ayo! M gon ti pwoblèm la menn. Ki pwoblèm ou menn? M ap etidye la, pa vin anmède m la non. M ale lekòl, lekòl la m ale menn, epi yo retounen m pou cheve. E yo di toutan m pa fè cheve sa, m p ap rantre lekòl la. Sa vle di se ou ki pou fè yon jan pou jere m la menn. Yo, m ap etidye, m pa ka fè anyen pou ou la menn. Ah, monchè, chache yon jan pou jere. Ah, monchè, m pa ka menn. Ou wè m gentan pèdi jou lekòl la jodi a deja menn. Si w te bezwen, w t ap vini pi bonè menn, ou pa vle menn. Men, fò, m panse ou pa t la, ou al lekòl tou, monchè, ou ale lekòl. Ok, menn. Yo, kote jilèt ou? Men, menn, m gentan jere w menn. Ah, de jilèt, bon, chita la menn. Kounye a la, w pa kwè cheve a nèg la men gwosè wi menn. Ban m wè ki gwosè cheve w ye menn. Oh, gade koze, gade koze, ti vòlè, ti vòlè.